Tonton Bouki, Tonton Bouki, w ap dòmi, w ap dòmi. Leve pou bat tanbou a, leve pou bat tanbou a. Ding, ding, dong, ding, ding, dong. Lè Anaïka te bebe, Ana ak Samuel te konn chante chante tradisyonèl yo pou li. Sa benefik anpil pou devlòpman sèvo l. Rit chante yo fasil pou timoun yo aprann depi yo tou piti. Sa ede yo devlope langaj yo. Lè nou chante chante tradisyonèl ayisyen yo pou pitit nou, yo tou devlope idantite ayisyen yo. Anaïka ak Samuel fè chante tou ki gen dans oswa non pati nan kò a ki ede Ana aprann sou kò li. Gras a chante, Ana travay memwa l, langaj li, ekout li ak kowòdinasyon li. Gras a chante, Anaïka travay memwa l, langaj li, ekout li ak kowòdinasyon li. Ti moman sa yo tou pèmèt li devlope konpetans sosyal li epi ranfòse lyen ak fanmi li nan kreye souvni amizan.